Ayisyen, kòman nou ye? Sa se yon ti videyo m fè pou nou, pou m montre nou kòman Leta dominiken, pa egzanp, ap travay lòt bò a la. Sa se yon sistèm de transpò ayeryen pa kab ke prezidan dominiken an li inogire semèn sa a. E nou pa bezwen ap fè tèt nou travay pou nou mande kote nèg sa yo jwenn kòb sa a pou yo fè travay sa a. Ce sont des projets de téléphérique ki sponsorize oubyen ki fèt avèk lajan Petro Caribe a. Pa bliye, lè nou tande y ap pale de Petro Caribe, se pa yon bagay ki konsène Ayiti sèlman. Non, pa ditou. Pa ditou. Se yon rapò antre Venezuela avèk diferan dotre peyi. Ok? Donk ti videyo sa a se yon ti videyo trè trè kout ke m fè pou nou. E se le prezidan dominiken ki semèn sa la inogire sistèm sa a. Ok? Le transport aérien par câble, le projet téléphérique qui relie plusieurs villes en République dominicaine, e se lajan Petro Caribe a ke yo itilize pou yo fè pwojè sa. Ok? Si n gade un peu à droite, bon, se vrè ke m pa gen ase d'imaj de sa k reyalize an Ayiti, men m pran ra imaj ke m jwenn, ke m konnen ki fèt, de reyalizasyon avèk lajan Petro Caribe a. Eseye gade 2 imaj sa yo, 2 videyo sa yo, epi fè konklizyon pa w. Pa kite fanatik mennen w ale, non, pa ditou. Paske la, c'est une comparaison de deux pays. Deux pays. Men kisa République Dominicaine fè ak lajan pa l la, men kisa nou fè avèk lajan pa nou an. Epi, eseye fè tèt ou travay. Si w pa tris lè w fin gade videyo sa a, konnen w pa ayisyen. Konnen w pa ayisyen, oubyen ou gen dwa ayisyen, men ou pa konn wont. Paske sa a, lè n fin gade l, nou chak grenn ayisyen, ke w te konn ap defann lajan Petro Caribe oubyen ou konn ap kritike l, nou sipoze remete tèt nou an kesyon, poze tèt nou yon seri de kesyon, epi di tèt nou, finalman, kisa Ayiti vle ye? Èske n ap fè peyi oubyen n p ap fè peyi? Oubyen, si n vle fè peyi, kisa n dwe fè? Antouka, m p ap fè anpil tan. Men, m sèlman vle di nou, lè m fin gad videyo sa a, si m te rele Michel Martelly, yon sèl pawòl m te kapab di. Nan gèt manman peyi a. Peyi a ap fè rans la gouvènman ap voye kaka se nou ki di no enough is fucking enough. Men malerezman, m pa Martelly. M ap sèlman di nou ke gen espwa toujou. Gen espwa. Ann lite. Antouka, pataje, pataje, pataje videyo sa a pou tout Ayisyen kapab wè l, pou l kapab rive jwenn responsab yo tou. Konsa, petèt, yo ta pran konsyans. Hein? Hein? Yo ta ka pran konsyans. Yo ta kapab pran konsyans. Antouka, mèsi anpil. Pataje.